pa konn anyen, mwen swete nou tout anfòm, ok? Pou videyo jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen pran swen figi m le swa avan m al dòmi. Li trè trè enpòtan guys, avan w al dòmi pou pran swen figi w. Sitou si w mete, ou konnen pou jounen an ou gen dwa te swe, ou te gen dwa gen makiyaj, pa janm dòmi avèk makiyaj nan figi w, ok? Just please, pa fè sa. Li p ap bon e m pa kwè w ap renmen sa. Ok, avan nou kòmanse, guys, mwen toujou, avan m al dòmi, tankou jodi a la, mwen te gen anpil lòt bagay mwen t ap fè. Se pa kòmsi m pa t gen makiyaj nan figi m. Malgre m pa t gen makiyaj, m toujou fè step mwen pral montre nou yo la. Ok, premyèman, ou mouye figi w. Ok. Mwen gentan mouye figi m. But, m pa t gen makiyaj nan figi m, but m pral di nou kisa m t ap fè si m gen makiyaj. Si m te gen makiyaj nan figi m, guys, mwen t ap itilize savon sa. Savon sa se yon savon natirèl ki fèt avèk pwodui natirèl sèlman. Mwen te achte sou eBay. Si nou ta vle savon sa, fè m konnen, m ap mete link lan pou nou, pou nou al achte. Depi lè m kòmanse itilize savon sa, se yon YouTuber mwen te t ap itilize depi lè sa, se li sèlman mwen itilize. Li vrèman, vrèman bon. Li pa gen okenn vye sant, paske jan m di nou an, se yon savon ki fèt ak pwodui natirèl. Ok? Tout bagay ki ladan l yo se bagay natirèl. Mwen itilize plis bagay natirèl. Ok? Apre sa, piske mwen p ap itilize savon sa, mwen genyen savon sa ankò, sa se yon savon li ye. M pa konnen. Brand sa, Saint Ives, sa, li gen anpil kalite nan sa. Sa, li fèt pou l fè figi w, pou l fè figi w klè. Menm si w gen tach, li retire tach. Ok, se sa m ap itilize. But sa m toujou fè, guys, m pa just mete l, epi mwen just lave l right away. No, mwen simaye l nan figi m konsa. Apre sa, mwen kite l sèch, ok? So, kòm e aswè li ye, mwen ba li yon 15 minit. Pandan sa, m just chita. Si m ap gade yon ti televizyon, m ap gade yon ti televizyon, oubyen m ap gade yon ti YouTube. Se sa mwen fè. Apre 15 minit lan, mwen ap lave l. Se sa m toujou. Se konsa mwen toujou itilize sa. Ok. Guys, jan nou ka wè, mwen toujou gen kèk ti tach nan figi m. Guys, m te gen anpil bouton nan figi mwen. So, apre m kòmanse ap itilize pwodui sa yo mwen montre nou an la, guys, bouton yo pa menm jan ankò. So, bouton yo fini. Kounye a, se m achte pwodui ki pou retire tach yo. Se pwodui sa mwen montre nou, m ap itilize anpil pwodui ki eklèsi po. Eklèsi, e pa eklèsi non, ki retire tach. Yeah, radiance. M ap kite l nan ekran pou nou. Radiance. Bagay ki pou eklèsi po w. Apre m fin rense figi m, guys, m pral fè 15 minit, apre m ap tounen nan 15 minit. Mwen ap spray sa nan figi m. Sa se yon face toner li ye, guys. Sa ankò, 100% natirèl. 100% natirèl. Li fèt avèk lalwa, li fèt avèk herbs. Li fèt avèk herbs, e li fèt avèk rose water. Rose water, si m di w kòman l rele an kreyòl, mwen pa konnen. So, m ap just translate yo. So, jan nou ka wè l make for all skin type. Li pou tout kalite skin. Li pou tout kalite tip de po. Se konsa. Epi apre sa, mwen ap just pran yon napkin, guys. Mwen ap pran yon napkin. Pou m, m p ap rub figi m pou m seche, m just tape napkin nan. Epi apre sa, m ap itilize le sa. Ok, paske lòt pati yo, m ka just avanse yo, m ap just avanse yo, guys. So, lwil sa, se yon lwil ki fèt avèk vitamin C, epi zaboka, a lwil zaboka. Lwil sa, li fèt pou li, li pa non-grease, li pa gen pil grès, li bon, jan m di nou, pou radiant skin, and li even your skin complexion. So, si nou vle, nou kapab al tcheke l. So, m ap montre nou nan ekran. So, se pou mwen itilize pwodui sa yo, se paske mwen vle even skin mwen, m vle pou tout figi m yon sèl koulè. Epi apre sa, mwen gen yon krèm mwen toujou itilize pou anba zye m avèk anlè zye m. M ap montre nou nan lòt pati, talè konsa. Epi m ap jis dap li anba koulè zye m. Epi sa sèlman m fè pou chak aswè. Men pou skincare maten m nan, m ap oblije rekòde yon skincare maten pou nou, paske le maten mwen pa fè menm bagay yo, ok? Rete branche pou sa, ok? Paske le maten mwen pa fè menm sa m fè yo le aswè. Rete branche, m ap kite sa fin sèch, epi apre sa, m ap tounen sou nou. Guys, mwen swete nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye fè m konnen kòman nou te renmen ti videyo sa. Èske li ede nou? Mwen la pou nou, pou m ede nou, ok? Fè m konnen, di mwen sa nou panse. Pale avè m, guys, pale avè m nan kòmantè yo. Mwen toujou ap like tout kòmantè yo nou kite pou mwen. Mwen toujou fè efò pou mwen reponn nou back, pou mwen like yo. Fè m konnen, pou m ka konnen ki videyo nou plis renmen, pou m ka vin avè yo plis pou nou. Mwen swete nou te enjoy ti videyo a. So, kounya la, m pa pral dòmi dirèkteman, l ap pran mwen, ann di yon, nan 3 zèdtan m pral dòmi, m gen dwa chita, al gade yon ti videyo YouTube tou piti. Apre sa, si m gen lòt ti bagay mwen pou m plan, ti plan m, pou m prepare lòt bagay mwen pou demen si Dye vle, se sa m toujou fè. So, si nou gen kesyon pou mwen, kite yo anba kòmantè a, m ap reponn nou. Ok, pa bliye like, kòmante, pataje, e si w poko abòne, abòne avèk chanèl la kounya la. Ok, kounya, fè l kounya, fè l kounya e ou p ap regrèt. Ok, bye, bizou, nan yon lòt fwa nan pwochèn videyo. Mwah.